Studio. Yeah, yeah, yeah. This is Big Sound. Big Sound. Johnny J made this one. Badlè. Depi nou wè live lan gentan lage se Jebe Show. Sou TikTok epi sou Facebook. Nou. Bon, jodi a la nou kay DJ Playto, yon DJ ke tout moun konnen nan peyi Brezil, se yon nèg ki rèd nan mouvman. Jan nou pral wè ke nan videyo ke m pral travay yo, ke nou pral wè anpil foto ke m pral mete, paske nèg sa jwe anpil, anpil, anpil pwogram nan peyi Brezil. Sitou nan vil Santa Catarina, Itajaí, se DJ Playto yo plis lonmen. Bon, DJ Playto, jodi a nou lakay ou la papa, nou wè gen anpil bèl bagay la man. Bon, esplike nou non, kote DJ sa soti man? Kiyès ki ba w non DJ Playto a? Fon ti pale nou de DJ Playto a man. Bon, ay, tout moun ki te konnen m, tout pa t konnen m tou. Ay, bon non pa m se Angle, Sidelus. Ay, non DJ a se DJ Playto. Ya. Ay, kote w ap jwenn tout moun, se DJ Playto yo konnen, yo pa konn vrèman, vrèman non an nòmalman. Ou konn sa m di la? Ok, ok, ok. Men DJ Playto a, tipo, e kote m t ap travay mwen ki te bon mwen. Ay, tout moun, yo Preto ay tchar, Preto ay tchar. Ah, yeah. Ay, yeah, sa vle di, m tou kenbe non an, men se mouvman m te renmen, men pa te gen posibilite pou mwen. Se mouvman m te renmen depi Ayiti, men ou konn Ayiti kòman bagay yo. Yeah, man, ba, ou mèt manke mouvman. Yeah, ou mèt di sa fò, man. Yeah. Men, ba yo, men, lè w vin isi a, man, kòman w ta pral fè santi ke w di, bon, a, m ateri Brezil la, si m pran DJ a kòm yon pwofesyon pou mwen, si m kontinye ap frape, m ka inove ladan l. Paske jounen jodi a, lè w ap gade tèt ou, a lè w te konn ap gade lòt DJ ou, paske se rèv ou l te ye depi lè w Ayiti, men lè w vin Brezil la, jis ou deside di, bon, m vle kòmanse a DJ a. Men depi kilè ke ou remake ke ou se yon DJ vrèman vrè? Bon, vrèman vrè di w, m pa, se pa yon bagay m te gen ide tankou, m vrèman vrè m aprann pou kò m, sa vle di, m te gen baz mwen, m te gen nèg mwen ki te DJ, ou wè tout aparèy sa yo, se nan men nèg mwen m achte yo, ou konn sa m di w la? Sa vle di, nèg k ap pran wout la, m di a, olye m al achte yon bagay byen chè, m prefere pran nan men nèg yo, a di, kot nèg, tout kot nèg yo te konn al jwe, m te konn la, ou konn sa m di w la? Sa vle di, m di, si nèg yo ap kite mouvman an, mwen menm se yon bagay m renmen, m oblije adapte m avè l. Men vrèman vre, m te konn jwe pou Ayisyen anvan. A di lè m vin wè, pa gen mwayen vrèman nan Ayisyen an, tankou pa gen pwogram vrèman vre. A di ou konn isi a, tout moun prèske pa gen tan. Ya, bon, anpil remak ke anpil moun wè lakay ou DJ Playto, yo plis wè w kòmsi nan pwogram brezilyen bay. Men kisa ke yo jwenn lakay ou konsa? Paske nou plis wè w ap poste chak jou pwogram brezilyen men. Sa k pase men? Fon ti pale nou de sa non. Paske dèfwa nou pa prèske wè w nan pwogram ayisyen men. Yo. Non, vre, m pa, m se yon moun tou, m pa tèlman kole, tipo, m konn kèk grenn ayisyen, men m pa tèlman kole tankou menm jan moun e ayisyen yo vire bay sa. Mwen m plis poste nan baz brezilyen, konn sa m di w la? Ya men, paske nou wè bagay yo men, bagay yo rèd men. Men, se yon sèl bagay n ap di DJ Playto. Men yo di nou gon pwogram ke yo pral jwe demen si Dye ve men, e nan zòn nan la men. Kòman w santi w? Paske ou pa tèlman abitye avèk pwogram ayisyen. Non. Men jounen jodi a la, yo envite w nan pwogram ayisyen. E pa pa abitye non men. Yeah, sa m jwe, m jwe. Premye, jan m di w la, avan m te konn jwe pou brezilyen, e ayisyen m te konn jwe avan. Ah, ok. Men lè m vin wè mouvman ayisyen an pa tèlman bon pou mwen, tankou pa gen mwayen vre, m di, ah, bon m antre kò m nan brezilyen an pito, paske gen mwayen epi moun yo plis kilti, ou konprann sa m di w la? Yeah, man, yeah. Sa vle di, nan pwogram sa m pral jwe a, e kòmsi, e sa fè m fè repetisyon depi lakay, ou gen dwa wè la repetisyon m t ap fè nan sa. Paske, men pwogram nan tou e kòmsi se yon gwoup ki met tèt ansanm, ki anvi fè yon bagay nan zòn nan, paske pa tèlman gen sa pou ayisyen nan zòn nan. Men m se youn nan manm yo tou, ou konprann sa m di w la, sa vle di, se yon bagay n ap fè, si sa mache byen, bon, n ap kòmanse fè gwo afè, ou konprann sa m di w la. Men, yeah, men. Men DJ Playto, konbyen tan ou gen nan domèn DJ a menm? Konbyen tan depi w ap ba moun sèvis nan peyi a la papa? Chè, m pral gen 3 zan. Men 3 zan, m retire pa ayisyen an ladan. Paske e bagay tankou nèg la te konn envite w. Konnen lè w fèt ap aprann, nèg la gen dwa di w, kote w ale fò w kouri ale paske se yon bagay ou bezwen rive. Paske lè m di w a manman tou, yon nèg ki vle aprann DJ frè, fò w asepte, fò w dakò pou w soufri. Epi fò w dakò tou pou, ah, fò pa dejiste, paske mwen, m gen 3 nèg ki te avanse menm jou avè m. Men lè yo fin achte bagay, apre sa, nèg yo dejiste, yo di yo bay vag, paske fò w dakò nèg la pral envite w la, si nèg la ba w 100 reyaz, fò w dakò pran 100 reyaz la, paske w poko. Fò gen lari, fò dakò, apre sa pou pran gran lari, ou konprann sa m di w? Yeah man, pandan w ap di sa tou man, m fè yon gran remak man, paske gen anpil dèfwa man, fò w asepte kòmanse ap afwonte. E sa m di w la? Paske lè nèg la, dèfwa yo konn rele nèg yo kwè se DJ Vèy. Paske lè nèg yo, paske yo rele nèg la kounye a la pou ti pwogram la, nèg la pull up. Kounye a, kounye a, talè, kounye a lòt moun, mwen konsa, kounye a lòt moun ki wè nèg sa yo, konn di, ah, nèg sa yo menm, yo nan tout ti atè plat. Dèfwa se nèg la li menm se yon vibe l ap chache, yon fason pou demen si Dye ve pou nèg la ka inove. Paske nou pral di pa janm gen yon kòmansman san fen. Men sa m di w la, dèfwa lè w rete w ap gade lè w te kòmanse avèk kounya, bon w ka di bon. Non, ba, pou le moman kounya la, men kounya, m gen pwogram mwen kounya m gen m fè, kounya mwen m ka di pwomotè m ye kounya, pwomotè m DJ, paske m gen plis pwogram ou ap wè la, ou gen dwa sou Instagram, valè pwogram m poste, m ladan yo tou, men pwogram nan e pwogram mwen yo, men ou konnen e DJ ou pa ka pa ladan yo, paske kounya m gen plizyè pwogram, e pa fè m pa ta fè pwogram ayisyen non, men ayisyen pa tèlman kilti men. Tankou m vin wè yon kòb m gen dwa pral jete nan ayisyen an men bon m di bon fòk se kote m jwenn m konnen afè a bon mwen. Aprè la si m fè yon pwogram, si m depanse 1000, menm lè m pa antre plis 1000 mwen an, m ka antre yon 200, 300, 500, ou konprann sa m di w la. Prefere w antre ke w pèdi a de mwen m pa vle pèdi a, e pwoblèm nan sa m genyen menm. Yeah man, si n ap swiv nan Itajaí a la, nan kòmsi nan São Vicente a la pandan nou la, paske nou pa remake Ayisyen yo met tèt ansanm pou yo fè pwogram vre. M pa janm wè kòmsi yo òganize yon pwogram men ou menm antanke pwomotè, antanke yon responsablite ou gen lè w òganize ou wè l pran avèk Brezilyen. Èske ou pa ta ka fè menm jan sa pou fè de seri pwogram pou atire Ayisyen tou? Paske yo bezwen plezi a. Yeah, bon, abe, sa m di w la, e demen an si Dye vle a tou ki m pral wè si m ka antre. Si m ka fè gwo pwogram nan menm pou m konnen pase e demen si Dye vle depi m wè pwogram n ap òganize a gen kantite moun n ap jwenn pase kote m fè pwogram nan nou pa fè gen ayisyen m konnen mwen gen pwogram m ale ayisyen m ap peye 100 reyais baryè bagay sa mwen si m yon nèg m poko janm fè pwogram mwen wè pwogram mwen m fè sa fè pwogram brezilyen pa peye tout kòb sa si yon pwogram brezilyen peye tout kòb mwen konnen se yon gwo famòz k ap vin jwe ou konprann sa m di w la men pa egzanp m gen de pwogram la e kòmsi jan moun yo konn di a pou achte yon ingresso antecipado, tankou w achte kat la avan w jwe pwogram nan, ou ka peye 15 reais, 10 reais fanm, 20 reais. Ou konprann sa m di w la, men sa pa tèlman chè, men pa vle di kòb la ou pral pèdi pou sa, paske jou pwogram nan, ou gen dwa fè pwogram nan 30 reais, 50 reais, ou konprann sa m di w la. Men, pwogram ayisyen men jan m wè, paske m fè 2 pwogram deja, monchè, sa bay tèt chaje wi. Ay kòb 3 pwogram wi ay Brezil ap bon mwen wi men. Yo, nou sa touye nou men nan, kòmsi nan Brezil la la men. Bon, M ap tou voye mesaj sa pou chak pwomotè yo men. Dèfwa nèg yo soufri anpil vre. Anpil, anpil men. Lè w fè yon pwogram men, atout ou fè pwogram nan 20 reyal, 30 reyal antre, Ayisyen an twouve sa anpil kòb li ye. Non monchè. Gen Ayisyen twouve sa anpil kòb pou li, pou l al nan pwogram nan men. Yeah, li pase men dèfwa tou moun nan pa konnen konbyen kòb ou peye DJ yo. Pa egzanp, le 13 k ap vin nan, m oblije peye 500 reyal jis pou jwe inèdtan sèlman pou mwen. A di e pa menm yon sèl DJ k ap vin jwe a, gen lòt ankò fò m peye. A di ou oblije peye yon nèg 500 reyal pou l jwe sèlman inèdtan pou ou menn. A di moun nan pa konnen, lè menm lè w te fè bagay a 20 a 30 reyal, moun nan pa konnen si w gentan depanse avan. E DJ isi frè, fò w gentan bay yon pousantaj anvan pou vin jwe pou ou. Ya, mèt di sa fò pase depi lè w kontakte nèg la pou l konfime, fò w gentan voye yon bagay. Li mèt 100, l ap di w 20 pousan menm fò w gentan ba li frè, pou l make dat la, sa ou dwe menn. Alèz menn, pase. Men se yon bèl mouvman menn, se yon mouvman tou frè menm lè. A di so, e pa pou di m, e pa kòb la m wè avan nan vèda. A di e plezi a menn, e sa m ap fè a menn. Konn sa m di w la? Se te kòb la m te wè avan, m pa t ap, kote m ye a m pa t ap ko la. Pase anvan m ap touche kounye a, m te konn ap jwe di gras pou moun. Te konn gen dwa, anvan m te konn ap jwe, pase kote m ap jwe a, kounye a, e kòmsi e kay mwen. Nan Wikimedia men, ou gen dwa poko konnen, sa di sa e kay kote m fè pwogram menm. Konn sa m di w la? La frè. E chak dimanch yo te konn bon mwen tankou pou m vin wè, pou yo vin wè pran m, èske m ka jwe? Bon sa m di w la? E sa m di w, tankou yo gentan poko wè ki moun k ap jwe, kounye a oblije ban m chak dimanch, chak dimanch, e pa peye, ap peye m kòb chak dimanch pou m vin jwe pou moun yo, pou moun k ap vini, konn sa m di w la? Sakrifis nèg la ap fè. Sakrifis, men pandan m di w sa, bon m kite sa la, lè m te fèt kòmanse, Tankou lè m vin ap antre nan anndan brezilyen an menm. Ay, te gen yon dam, yon brezilyen ki di m, a, e jou fèt mwen, m ap envite w pou w vin jwe pou mwen. Men kote l di pou m vin jwe a, moun pa konnen m. Kounya, li gentan kontakte a mèt anndan, mèt anndan di konsa, oh, yo pa ka pran, fò m fè yon, e kòmsi m fè yon mixtape pou m voye anndan, pou yo tande l, pou yo wè si m kapab. Wè sa m di w la. Yo, tande koupe pawòl ou, Brezilyen konsa l ye, paske yo tout bay li. Non, li pa pran nenpòt jan, fò l gentan wè kisa w ka bay, wè sa m di w la. Alèz. Yo, jou sa vrèman vre, m envite moun fè gwoup. Yo, m si ta wè gen moun k ap vin gade m, paske premye fwa m pral jwe, man. Yeah, man. Bagay sa, oh, tout nèg m envite, baz, ba w li minwi. Yo poko ka ban m jwe. A di fò yo bay tout DJ pase jwe pou m jwe. Yo pa tèlman kwè nan ou. Yo, li minwi. Oh, m la pi rèd. Li 2 zè. Tout moun ap di, oh, kilè w pral jwe Pleto, bagay sa yo n ap tann. Yeah. Yo, li 3 zè. Tout moun te envite, tout moun gentan ale. M di moun yo konsa, li mèt te 6 è, 7 è, m ap ret la. Depi yo fin di y ap ban m jwe a, si yo di yo p ap ban m jwe, m pral lakay mwen. Li mèt te 6 è, 7 è, m ap ret la, baz. Yeah. Yo, jiska 5 è, epi mèt anndan di konsa, ah, al ranje afè w non, bagay sa, y ap ba w jwe 2 zèdtan, bagay sa. Bagay, tout moun te envite gentan ale. Oh, yo! M fin frape yon ray, baz. M fin frape, m frape, oh, moun yo di, oh, li bon, nou ka mete, bagay. Apre 2, 3 jou, mèt anndan rele, di, ah, ben, n ap mete w jwe chak dimanch anndan, pou yo kòmanse moun konnen w, konnen w, konnen w, konnen w. Ah, jiska jodi a, menm la, m ap frape pi rèd, monchè. Yeah, man. Dèfwa, e ou gen bezwen, fò w fè sakrifis la ou menm. Anpil, man. E sa m di, li mèt te 3 zè, 5 è, 6 è, yo te di m ret la, m ap ret la, man. Ou konn sa m di w, paske ou t gen bezwen. E ou t gen bezwen, Yeah, man. Paske a chak sa w ap fè, man, paske se pa moun k ap fòse w fè DJ a, man. E sa m toujou bay. Non, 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 non. Paske se ou k ap fè DJ a, se pa moun k ap di, bon, DJ Pleto, bagay, ou bon nan domèn nan, fò w bagay. Non. Paske se ou k konn sa w ap fè a, man. E ou k konnen, men, bagay la, e ou k konnen, men, a di, fò pa, premyèman tou, fò dakò pou soufri avan epi avan w antre. Ou konn sa m di w la, e tout sa m gen yo, frè, m depanse avan m antre. Ou konn sa m di w la? Yeah. Wap gade sèlman laptop mwen, m depanse prèske 5000 riyal. Sa vle di yon laptop tou nèf bagay. Ou konnen e pa nenpòt ti bagay tou. Bagay dezyèm, yeah. E m te gentan gen de deja. Lè m vini anba yo ap pede friz nan. Èske bagay m pè? Pase wont nan. Oh! Se pa. Non, bagay sa. Wap jwenn yon machin, frè. Bagay, premye jou m ap jwe avèk yon laptop m te genyen, laptop la friz, tout son kanpe tou. Eh, wo! Kade yon son, kade yon son, yo! Ou pa bezwen di pa. Yo, men, ba, yo, men. M fistre, men. Menm nan demen, m manke leve, kòm m bay katon avan, m manke di frè m nan, m pral achte yon laptop sou katon la epi m ap peye l. Epi misye annik ale avè m vre, m annik te gon antre, m ba yon 2000 riyal antre, epi m di m ap pase rès la sou katon chak mwa m peye l. Bon, sa m di. E avantaj sa, dèfwa tou, moun nan gen an tou, ou gen isi a tou, a di, ou gen avantaj, ou ka achte yon bagay kredi, depi w ap travay, bagay. Yeah, man. Paske dèfwa, bagay yo se sakrifis yo ye. Gade kijan w ale, ou pran yon katon, al achte yon laptop 5000 riyal, bro. Oh, bon, moun nan bay m di, li di, ah, você tem cartão avant? Bon, ou konnen mwen, akòz ki fè m pa vin katon. Kounye a yo pa fè katon avan pou Ayisyen. Pou bagay pran wout la, nèg yo. Tout moun konn istwa sa. Yeah, anpil moun konn istwa. Nou vin pale de sa. Tout moun konn istwa. A di, ou konn frè m nan gen plizyè tan la, te gentan gen li menm, yo bouje. Men m fè tantativ de fwa, m fè katon avan, yo pa vle. Yo pa vle. A di, tout moun ki konn sistèm nan konn poukisa yo pa vle fè katon avan. Anpil moun konn. Anpil moun konn. Men DJ Pleto, ann di yon bagay, men pou pi gwo kòb ou jwe jodi a la, ki konbyen kòb ou te ka di menm? Pase nou wè anpil demand men. Yo, si nou fè yon pase sou sit DJ Pleto, n ap wè prèske chak jou men. Yo, prèske chak jou m wè gon afich diferan men. Nou wè gon afich men, bon. Ki pi gwo kòb ou ka di ou fè nan mouvman sa menm? E pi piti kòb depi lè w ap fè DJ, yon pwomotè ba ou menm? M pa vle bay pri a dirèk paske dèfwa tou konn al jwe, pa egzanp, m konn al jwe tankou ou DJ, m DJ, menm bagay la, m p ap jwe pou menm pri m konn jwe a yon moun deyò. Ou konn sa m di w la? A di, m gen dwa, e menm nan menm mouvman an, monchè, ou konnen menm bagay la, epi m ap jere m senpleman, ou konn sa m di w la. Men, m ka di w, pou pi piti bon. Pi piti a genlè ba anpil DJ a. M pa vle bay pri a, paske gen moun, pa e pa anpil nèg ki jwe. Tankou, depi w wè w poko gwo, gwo famoz, bagay sa, ou gen dwa pa ka jwe pou pi piti. Men, pa egzanp tou, m ka di w pi piti kòb m ka jwe yon nèg, li ka ban m yon 300 reyaz pou inèdtan, yon 350 reyaz. Men, se pa yon sèl pwogram. A di fò m gentan konnen, m gen plizyè pwogram sou dosye a. Ou konprann sa m di w la? Ya, men, pase, men kòman bagay la ye? Pase de jou an jou, lè w ap gade w kounya, men, avèk lè w te fèk kòmanse avèk kounya e de bagay diferan. Sa m di w la, paske de bagay diferan tou fò. Lè m te fèk kòmanse, menm yon santavans, menm moun pa t bon, monchè. Paske w ap gade jodi a, men, ke w ap chak jou prèske jwenn kòmand de pwogram, men, k ap lòt pwomotè k ap di w DJ Pleto, bagay sesi, nou gen tèl pwogram, tèl pwogram. Jis ou p ap vin tèlman panse de kòb la, sa k fè m di sa, paske Se yon bagay ke ou renmen, se pa yon moun k ap fòse w. Yeah, men, e sa menm di w, tankou, si yon nèg ban m pri a, si pri a pa ban mwen tankou si lwen, pa egzanp. Men, m al jwe Blouski, non, e pa Blouski, m al jwe Blouski yon fwa, epi m al jwe Joaçaba. Tankou, kote sa yo, tout moun konn kote sa yo lwen. A di la, moun nan pa vle konn, a tout rezèv sa yo, e sou kont mèt pwogram. Tankou, otèl, sou kont li, bagay sa, m al jwe de fwa la, e wach. Bon, sa m di w la, men, Sa se yon lòt pri, sa se yon lòt bagay paske ou kite isi, ou al yon lòt kote. Men isi a, tout moun konnen isi a, nèg gen dwa di w vin jwe, ah, pri sa bon mwen, ou menm, ou konnen sa w renmen, ou oblije. Men se yon bagay ki bay fanm tou, Yeah, right. Se yon bagay ki bay fanm. Se yon bagay ki bay fanm. Si n ap fè DJ a fokis, se yon bagay ki bay fanm. DJ a di li pa pou di. Men, lè m wè, e pa fanm tou, li fò konn moun, paske gen kote m rive moun ap rele m, m poko janm wè je sa yon jou, men. Men kounye a, DJ Plete, m te wè tèl kote, tèl kote. Men m pa konnen, men kounye a nan son bagay, m renmen tou li ba w vizibilite tou men. Yeah man, yeah, ou mèt di sa, ou mèt di sa fò, DJ bay anpil. Pase men, kòman w santi w men, dèfwa men, lè w kanpe men, jan w kanpe a la men, epi w ap pèfòme men, w ap voye dwèt moute, epi w gon foul moun men, ou wè moun yo se anlè yo rete men, kijan w santi w lè konsa men, dèfwa mwen menm m konn ap gad de seri DJ mesye. Mwen nèg yo gon latriye moun devan yo menn epi ou wè moun yo menn san lè menn sitou brezilyen brezilyèn papa yo pa byen konnen. Oh! Bon depi moun sa yo fin tèt yo fin kraze a bwè la baz sa w tande a la e yo danse tout mizik baz tout mizik men anvan m te kòmanse tou frè lè m te kòmanse wè lè m te fèt ap jwe premye jou oh e kòmsi M pa gen moun devan m, se kòmsi je m rete nan bagay sa sèlman mwen. E kòmsi m gon timid ki pran m. Oh, mèt di sa fò. Yo! Mèt di sa fò, men. Ou konnen anpil moun devan epi ou poko janm wè yon je, je sa yo devan w konsa. Yo, m nan yon moman, je m nan laptop la sèlman li ye sa. W ap jwe tèt atè. Tèt atè menm. Si tèlman, e pa jwe m ap mal jwe non, men ou vin gon. Ou vin gon perèz ki pou a di. Lè w fèt ap. Yeah, lè w fèt ap inove men lè w gade w latriye bro. Men kounya monchè, oh, kounya monchè, m ka antre nan foul, m ka fè tout bagay, men se vre, moun yo di m sa fò m kòmanse pran mikwo, sa fè m kòmanse ap antre nan mikwo a la frè pase. Moun yo di m sa lè w DJ konsa frè mikwo a fò w genyen l men. Anpil, anpil. Men se bagay, se paske m pa renmen pale, se bagay m pa t renmen men, men jan moun yo ap di a frè. M pral kòmanse pran mikwo la wi frè. Ya paske mikwo a enpòtan tou paske lè w ap byen pase konsa li mande pou w pèfòme paske m wè anpil brezilyen, anpil brezilyen, brezilyèn tou lè yo kòmsi ap jwe yo gen yon ti pawòl yo ap di pou plis chofe moun yo wè sa m di w la. Gen dèfwa pou moun nan di ti bri l ap vole wè sa m di w la pou l ap di yon pawòl men kòmsi ki fè l plezi tou men. Paske dèfwa men Antanke jèn ayisyen menn, lè w kanpe menn, yo menn, se yon fyète l ye menn. Yo, mwen se yon bagay mwen renmen, e sa fè depi w wè jou wikenn rive m pa ka ret lakay menn. Yeah menn, lè w kanpe menn. Pa ka ret lakay mwen menn. Lè w ap fè yon pakèt brezilyen, lòt nasyon menn. Dèfwa nan foul la w pa konnen ki nasyon k la vrè. Paske Brezil la se kote tout moun vini. E sa fè wè m di fò m fè pwogram ayisyen paske anpil nèg m envite yo di yo pa renmen. Gen nèg ki renmen, gen nèg ki pa renmen. Yo pa renmen mizik, bagay sa yo. Men pandan m sa frè. Se yon mizik m fin abitye avè l. Wè, si w wè m lakay mwen la, se pa pwogram gen maji w ap wè, ou p ap tande mizik ayisyen lakay mwen pa janm. E pa pou di pwoblèm m gen avè l non, men lè nan domèn nan w ye, e nan domèn sa pou w adapte w, sa m di w la. Ya, pase, pandan w di sa la, m tou touche yon pwen, pase tou dènyèman, gen anpil moun ki di lè w ap evolye nan mache brezilyen an, ou avanse plis. Anpil, ou avanse. Ou avanse plis, pase kote w ye a la, se la pou w plis fokis ladan l, pase Si w tèlman ap fokis ayisyen pap fè pwogram. Ou pa ka ret lakay ou chak jou ou live wap jwe pou ayisyen. Pase lè aktyèlman la wap jwe mizik brezilyen tout moun ap tande. Pase brezil la anpil. Anpil. Sa m di w la. Pase ti ayisyen t la yo pifò e moun legliz yo ye. Yo pa pral nan pwogram. E pwoblèm sa m gen frè. Yo pa pral nan pwogram. E moun depi depi yo fin mande grenn di a frè e lakay yo. Yo kouche frè. Yo pa pral nan pwogram yo pral frè. Pase Pil ti jèn yo frè, yo, e pa prèske gen jèn jan w panse konnen an menn, men pi fò e moun legliz yo. Gen jèn wi men, pi fò.